Lanmò s on pasaj oblije. Nou tout gen pou n pase. Jodi a, se jou pa Top Legrand, ke nanm ni repoze an pè. Mwen jis pa gen mo pou m waw paske jiskaprezan mwen mwen ko m pa ka kwè ke Ricardo Pierre di Top Legrand mouri paske m konnen Top Legrand se yon moun ki renmen lavi, se yon konbatan, se yon nèg ki toujou ap travay, se yon nèg ki gen anpil foug. Yo, m konn Top Legrand depi Ayiti, depi Dèlma 19, se yon nèg ki renmen foutbòl, ki renmen mizik, ki te nan medya, se yon rapè ki te travay anpil nan game nan Ayiti, li vin Chili, li kontinye wout la. Nou kwaze ankò nan radyo Alen Sentè, kote li te gen emisyon Extra Show, mwen m te gen PMI. Se youn nan nèg malgre n ap fè menm metye, nou nan menm medya ki toujou ap bay Marco konsèy, ki toujou la anba live mwen, k ap di Marco, yo, ou wè jodi a ou pase bèl, monchè Marco wè, korije sa. Ou p ap jwenn tout moun k ap fè menm travay avè w fè sa pou ou. Dènye fwa m pale a Top Legrand, misye di m, yo Marco kò a pa bon non menn. M pa santi m byen ditou. M di Top, hey! Imedyatman ou di m kò w pa bon, m konnen l pa bon paske ou se yon nèg ki p ap kouche, ou se konbatan. M di, se al wè doktè. Misye di, m prale wi menn. 26 desanm, m te ka nan 5 è oubyen 6 è di maten, bòs Kami ekri m pou l di m yo nou pèdi Top Legrand. Jiskaprezan m pa ka kwè Top Legrand mouri. M just pa ka kwè sa. Top Legrand se yon nèg ki dirèk, se yon nèg, sa l ap di w la, l ap di w li. Ou ka fache konnya a, men lè w al reflechi w ap wè misye te gen rezon. Se yon nèg ki renmen moun, se yon nèg ki renmen lavi. Dènye blag m ba Top Legrand, misye ap di, oh Marco, madanm mwen ap fè jalouzi, m di madanm mwen tou wi menn, paske nou fè pitit fi menn, pitit fi se pitit papa k ap ban nou love. Epi dènye nouvèl m pral pran, m pèdi frè a menn. Yo. Yo. Grenn bagay m ap di pou m fini, kondoleyans avèk fanmi Top Legrand, madanm misye, pitit misye, tout pwòch misye, tout zanmi misye, tout moun ki te renmen misye. Men pou mwen, Marco, m pa janm kwè Top Legrand mouri. Yo frè, anpil respè man, anpil love, menm aprè lanmò. Respè. Yo toujou di n lanmò s on pasaj oblije. Men an verite anpil fwa si n te kapab nou t ap refize. Nou pa gen anpil tan depi n te rekonèt e n pa t gen anpil tan de fonksyònman. Men nan ti chans dafwontman n te genyen, nou rive aprann anpil bagay, menm lè l pa t janm pale. Konpòteman l, devouman l, foug li gen nan sa l ap fè, fè tout moun ki bò kote l oblije aprann. Chak fwa w envite Top Legrand nan yon pwogram, ou toujou atann yon bagay de nouvo. Tout atis mèt vini, tout envite mèt la, w ap tann Top Legrand vini, paske l pral pote yon bagay de nouvo. Li pral met yon ti magi anplis nan manje a. Yon nèg ki te prè pou l fè nenpòt bagay, jis pou l te fè parèt nan nivo ke l vle a. Top Legrand pa t bezwen pale avè w pou w aprann de li, paske sa l ap fè a l tèlman devwe ladan l, li tèlman bay li menm pou l fè l, vle ou pa w oblije aprann. L ap fè emisyon nan menm radyo avè w, fason l konpòte l lè l nan mikwo, fason l ye lè l ap vin fè emisyon, toujou alè. So, ou oblije ou menm fè yon efò. Top Legrand. Jodi a ou pa nan radyo Alliance Inter ankò, men èv ou yo pèmèt ou egziste anndan radyo sa. Nou konnen m deja, m se Samy Sosa, kwonikè espòtif Radyo Alliance Inter. Jodi a, m fè yon pase pou m di Top Legrand, l ap toujou fè pati Radyo Alliance Inter. L ap toujou rete yon gran frè pou mwen, paske se yon nèg ki te konn ankouraje mwen anpil pou m travay plis, pou m rive nan nivo m te vle rive a. Jounen jodi a, Top Legrand al jwenn Granmèt lan, li pa sou tè sa ankò. M panse ke ou kite tras ou nan sa ki gen rapò avèk rap kreyòl, ou kite tras ou nan sa ki gen rapò avèk animatè rap kreyòl nan Chili. M panse ke ou devan, nou menm nou dèyè. Yon jou kanmenm, n ap kwaze gran frè. Ale an pè. Mo mwen yo gen koulè doulè, kè m pran bat pi fò ke nòmal. Fraz mwen pa kouche yo, yo vini ak tout kòd nan ren. Respirasyon m pa santi bon ditou. Sa m ap tande yo, sa m ap tande yo kapab verite kè mwen gen difikilte pou m aksepte. Pa twò lontan la a, Top la te la, ap pale de sa l genyen kòm pwojè. Avanyè la a, Top la t ap di m videyo sa a ap pi move ke dènye a. Top Legrand de Leader Style Domination, yon boul enèji ki pa t dwe ko etenn. Dlo je pa sifi pou kriye, m refize dakò nan radyo a nou p ap ka kwaze, koze foutbòl pou n ap pale. Lanmò s on envite sipriz, m pa kwè nou te envite l vin mete vwa sou trak sa a. Nan yon moman mond lan an kriz, moun tankou w pa t dwe ko kite tè sa. Ou ale kite kominote rap la an dèy. Top la, pouki nan plas yon trak, ou ba nou yon sèkèy? Gwo Moral se non mwen.